Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a nou vrèman kontan rejwenn ou e se ribrik pa w la ki antre lakay ou, Impact Info. Nan ribrik sa jodi a, nou genyen yon fiyèt ki pote yon mesaj trè enpòtan pou nou. E jodi a, nou pral swiv li ansanm sou chanèl sa. Pandansetan, si w potko abòne avèk chanèl la, klike sou bouton s'abonner a kounya, w ap seleksyone klòch de notifikasyon an, e w ap seleksyone tout pou w ka jwenn tout dènyè videyo nou yo. Èske w fè sa deja? M ta renmen w fè sa paske se vrèman enpòtan. Nou gen anpil lòt bagay ke nou genyen pou nou pote sou chanèl sa pou ou. E si w pa abòne, si w pa klike sou tout pou w ka jwenn tout dènyè videyo nou yo, ou ka rate anpil bagay. Se vrèman enpòtan pou fè sa, kite yon kòmantè, pataje videyo sa pou anpil moun ka jwenn li. An nou swiv ansanm Esterline Laventure. Bonswa mezanmi bonswa mwen pral pale nou de coronavirus coronavirus se yon maladi ki trè danjere epi 1 mèt 50 kach nen sa nou gen la epi nou met nan bouch nou. Banm eseye metel pou nou. Epi nou met nan bouch nou. Epi pa santi san bezwen mezanmi e granmoun. Pa sòti san bezwen. Menm si kowona pat deyò nou pa tap sòti san bezwen mezanmi e granmoun. Fò nou konprann sa. Si nou pral wè yon moun ale epi epi pa sòti san bezwen. Si nou pral dèyè yon telefòn, al dèyè telefòn nan. Si nou wè yon moun bò kot kanpe bò kot telefòn nou an, fè bak, fè bak, kit moun nan ale epi n al dèyè telefòn nou. Kowona pa nan jwèt ak moun menm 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 timoun. Kowona se yon maladi li nève li ou ka li ka sou men ou pa konnen. Mwen menm menm m te konn m te konn kole ak moun kounye a m tande kowona deyò m pa nan kole ak moun. M pa nan kole ak moun menm menm. De moun pa ka met kach nen on sèl kou. De moun pa ka enben si n ap mete l avèk de. Oh Enben kowona nou bezwen, si n ap mete l avèk dlo, n ap lave l byen lave, nou met klowòs ladan l epi nou met fè l sèch, epi nou fini. Oh Kot sa nou pa ka fè l la? Nou pa tande 1 mèt 50? Mwen menm menm, m te konn sòti san bezwen, m tande kowona deyò, m pa sòti san bezwen ankò. M pa sòti san bezwen. Wè. Pataje, pataje mesaj sa mwen silvouplè pou nou. Fò nou pataje mesaj sa mwen anpil, pa kenbe li pou ou sèlman. Mwen di nou bòn sware, bòn sware, bòn bòn joune e bon travay. Mèsi.